Pafè. E jodi an se fèt de la mizik ou di, jodi an se 21 jen, jodi an se fèt papa, kite m di bòn fèt mizik, ou menm tou ki se mizisyen, epi kite m di bòn fèt dè pè, kite m di w bòn fèt tou. Paske bò isi, jodi an se fèt papa, tandiske an Ayiti, se dènye dimanch mwa jwen, menm jan fèt manman, se dènye dimanch mwa me, tandiske pa bò isit, se avan dènye dimanch lan. M di w, m salye w epi m di w byenvini. M ap salye w Fredly, e m ap salye tout moun ki anba live lan. Tout fanatik Tout di Woodboy an jeneral, m ap salye nou tout. Epi, kòman w ye menn? Tout bagay sou kontwòl? Wi, tout bagay sou kontwòl wi, jiske la nou pa ka plenyen, ou konnen nou toujou an konfinman, e nou toujou an karantèn. Nou sonje Ayiti, nou sonje ti solèy nou, e malerezman, donk m espere ke tout bagay sipoze oke nan jou k ap vini yo, epi pou nou ka antre pou nou vin kontinye fè travay la. E fanmi an, kòman w ye, pitit ou, madanm ou, kòman sa ye? Tout moun anfòm wi menn, tout moun anfòm, tout moun alèz, tout moun ap byen pase. Nou la nou poze sajman. Ok, enteresan. Roody, kòm mizisyen, jodi an se fèt mizik, an nou kòmanse konsa, e ou gon mo espesyal, paske jodi an si moun konn Roody Roodboy, e si Roody Roodboy ka fè tout siksè sa jodi an, se gras a mizik, gras a talan w. Ou gon mo espesyal ke w vle di nan okazyon jodi an ki se fèt de la mizik. Bon, premyèman, e jou sa se yon jou ki enpòtan pou nou chak paske san domèn sa, san sa k rele mizik lan, anpil nan nou ki enfliyan jodi an pa t ap egziste, pa t ap gen valè sa a ki genyen jodi an. So, sou sa, e m ap salye tout frè mizisyen parèy mwen, e m ap salye tout jèn atis ki ap vini yo pou m di yo kenbe la, paske se yon wout ki mande yon sèl bagay, ki se disiplin ak prensip. E depi w gen disiplin, ou ka rive fè siksè e fè gwo gòl nan biznis sa a ki rele mizik la. Ok, enteresan. E Roody, pale moun yo, petèt gen moun se ki pa vrèman konnen kiyès Roody Roodboy ye, e an reyalite, an nou kòmanse nan karyè Roody, kiyès Roody ye, etc. Tonbe sou Roody Roodboy, alò de Roody Petuel tonbe sou Roody Roodboy jodi a. E bon, Fredly, e m pa gen anpil pou m di non men de Roody, de Roody la. Bon, si Kalou ka di de ou menm lan, di l. Ok, bon, minimòm, ban m fè yon ti rapid vit. E Roody Petuel Dauphin, m fèt 27 jen 88. E kounye an la, m son pè de fami. E m gen madanm a pitit, m ap viv ansanm avèk yo. E m son mizisyen. E m renmen sinema anpil. E m son pasyone. E nan nenpòt sa m antreprann, m mete pasyon m ladan, m travay avèk pasyon. E m son nèg ki kouraje anpil, m son nèg ki te gen yon anfans ki vrèman difisil. Pa gen anyen pou mwen ki kado, pa gen anyen ke m posede se kado li ye. E m son nèg ki travay di anpil pou m gen tout sa m merite jodi a, tout sa m genyen jodi a. So, so far, se mwen menm sa. Si kounye a ou gen de kesyon pèsonèl, e m kapab di w yo. Men apre sa, ou di orphelin de père, de mère, tout moun konn sa yo deja. So, m pa vrèman wè anyen m pral di nan live la la ke yon moun pa konnen. Pase lavi m son liv ouvè l ye. M pa janm kache kote m sòti, jan m t ap viv avan, jan m ap viv kounye a. So, popilasyon an, fanatik Roody Roodboy, moun ki renmen m, moun ki pa renmen m, tout moun konnen e nivo m pran, chak etap m pran nan chak ane, de kisa m pase a kisa m pase. So, tout moun la ap swiv, e swiv kijan m ap mache a pa tòti, men n ap avanse siman. Ok. E men fò n di son chanpyon tou. E Roody Roodboy, e gen gwo, non, non, men fò n bay tit yo tou, fò n bay pri ke ou pran yo tou. Ou son chanpyon, ou fè l nan kanaval, ou fè l avèk Digicel Stars, donk e sa yo rantre nan lis palmarès Roody Roodboy, ou pa ka pale de Roody Roodboy pou pa di son chanpyon Digicel Stars, ou pa ka pale de Roody Roodboy pou pa di son chanpyon nan koze kanaval an Ayiti tou. Wè, wè, sa yo se etap nan mizik lan ke e m travay pou yo epi m jwenn ti rezilta, men sa yo pou mwen menm yo pa big deal, because sa k fè m pa wè yo big deal, se paske rèv mwen al pi lwen ke sa. E petèt ke yon moun ka panse se monte m ap monte tèt mwen lè m di sa, men se paske rèv mwen al pi lwen ke senp chanpyon kanaval, sòti nan konkou twazyèm ganyan nan Digicel Stars. So, mwen menm m reve bokou pli gran. E, I don't know man, m wè bokou pli lwen ke sa yo sèlman. Ou konprann? Ok. Men sou menm liy sa, ou pale de rèv ou ale pi gwo ke sa, ki rèv, ki pi gwo rèv ou di Roodboy gen ke l ap karese, ke l ap cheri depi la nuit des temps? Monchè, m gon, bon, m pral pale mwayen, m pral pale mwayen avè w. Fò m fon karyè nan sinema, men, sa se yon rèv ke m ap cheri anpil. Ok. M poko janm al lekòl pou sinematografi, men m ap swiv, m ap swiv e yon pakèt tutorial sou YouTube sou sinema. Kòmsi gen eksperyans ke m ap pran e gen teknik yo ba ou nan sinema ke m ap swiv chak jou e m eseye fè yo kòmsi se lekòl mwen te ye pou lè m ap fè yon videyo pou m ka act tankou se pou moun nan antre nan sa m ap fè a. Konprann? So, donk, on karyè antan k aktè se yon bagay ki enterese m. Men, Fredly, m ap onèt avè w, m poko janm santi nivo a nan fim ayisyen an, alò, nivo entènasyonal la, m poko vrèman santi l nan fim ayisyen ke m ap gade yo. Ok. M apresye travay yo, M konnen se pa menm kantite kòb yo ke yo gen nan men yo, menm kantite materyèl yo, men m ka fè konparezon an avèk sinema Afrik lan, pa egzanp, sinema la an Repiblik Dominikèn. So m ka wè nivo yo, ou konprann? So fò, m panse nou gen anpil ti efò pou n fè nan kesyon sinema an Ayiti, men se yon bagay ki enterese m. Ok. Ou men, sa poko janm rive w? Sa poko janm rive w kòmsi pandan Petèt ou te gen dwa, sa te gen dwa potko nan plan w, li te gen dwa potko nan lespri w, ou poko janm jwenn yon patisipasyon, yon demand pou di ou di m ta renmen w act nan tèl fim, epi ou menm ke ou decline, sa rive w deja? M decline plizyè. Ok, pou kisa? Paske ou santi se pa sa w ap chèche a, se pa sa w vle a? Si m di sa, li, anpil moun ka pran l pou yon disrespect. Men m pa, e pa sa m ap eseye fè, m pa ap eseye di moun nan ke se pa, li pa nan nivo m t ap renmen an, se pa sa ditou. Men se reyalite a. Pandan ke m pa vle di l lan, men se, yeah, yeah. Se ankò la reyalite. Ou konprann? Ok. M t ap renmen wè m, m t ap renmen fè l, men pou m fè l, fò m fè l pou l bon, fò m fè l pou l bèl. Èske w wè sa m di w la? Yeah, yeah. Paske mwen menm, m se yon pèfeksyonis. Yep. Wè, m gen dwa, m gen mizik ki gen ane. Pa egzanp, an pran mizik, pa egzanp, tankou mizik mwen ekri pou Darline Desca a. Ou tande m pa kyè? M tande l, enhen. Ou gad videyo a? M gad videyo a, egzakteman. Se yon mizik ki gen prèske 2 zan depi m ekri, men. Men verse pa m nan, m potko janm satisfè de li. So, Darline plede panse ke m pa vle sòti mizik lan oubyen m pa vle featuring avè l, m pa sou sa, m pa bagay, men li pa janm vle konprann ke m son moun ki travay ak pasyon, se fò m jwenn pèfeksyon, fò m jwenn sa m ap chache a, jiskaske li vin nan nivo m bezwen l lan pou l ateri jan l dwe ateri a. Ok, ok. Men, pandan w ap pale de Darline Desca, la nou toujou nan sinema, pandan w ap pale de Darline Desca, nou sonje gon pwojè, nou sonje gon pwojè ke Roody Roodboy te gen ansanm avèk Queen B. Qu'en est-il de pwojè sa a? E èske se yon pwojè ki la, ki nan tiwa, ke a tou moman Roody Roodboy ka rale, oubyen se yon pwojè ki te kòmanse epi ki tou fini? Ou konnen m te gen plizyè pwojè. Pwojè sa yo ou wè m ap fè avèk medam yo la, se de pwojè ke m gen lontan. E pwojè featuring a fi, se yon bagay m ap karese depi dè e dè zane. M bezwen, talè, talè, eskize m. M bezwen chaje m nan. Kab mwen nan machin nan, m bezwen dèyè a pou m ka konekte la. Wè, Fredly ou la? M la wi. Wè, sa m vle di w se ke featuring avèk fi se on ide ke m gen depi lontan pou m fè on album avèk fanm sèlman. Ok. So, se premye fwa m pral pale sa live. Fò m di w ke premye plan m te gen an, se te avèk Chichi. Ok. So, m te vin di m ap fè l avèk Chichi avan, e sa ke m te fè mizik Ou pa merite mwen an, avèk Chichi. Apre sa, m vin rankontre Ruth, nou fè espesyal. Ok. Men, m te toujou bezwen gen plizyè touch feminin, diferan tenb vokal pou m ka fè yon albòm menm avèk fanm. Men, se yon rèv ki pa fasil pou mete atè. Bon, kòm ou pale m de Queen Bee, e Queen Bee vini nan studio a deja, nou te fè yon premye scratch, li te, nou te eseye yon refren, men, m panse ke se pa mizik sa m dwe fè avèk Queen Bee. Ok. Paske, ou konn wè yon mizik ale ak karaktè yon moun, fò m jwenn karaktè. E sa li mande m tan pou m travay, pou m ta chita avèk Queen Bee pou nou pase plis tan ap pale pou nou ateri pwojè a. Ok, ok, enteresan. Donk se yon pwojè ki la. Darline li menm se non fèt, nou kwaze non fèt, nou pale, m gade atitid li, l ap pale de gason, l ap, m wè tanperaman l epi m tou wè tèks sa a sanble avè l. Sanble avè l. Efektivman ou fè gòl ansanm avè l, videyo a eksplike sa, chak sa k di nan mizik lan, jan script lan moute a, toutou e tou. Yeah. So se konsa man, se konsa, se konsa travay yo fèt, se konsa m travay. M travay avèk anpil, anpil, anpil pasyon man. Ban m rale sa a. Ok. Ok, enteresan. So, m panse ke m pa oblije presipite. Pou dosye Queen Bee a, m pa oblije presipite. Men, se yon pwojè ki, ann di, li pending. Whenever nou, ni mwen, ni Queen Bee gen tan, nou ka toujou frape l. Ok, enteresan. E m ap salye Miami Boy ki se youn nan moun ki ansanm avèk nou pou reyalizasyon show sa. N ap salye tout moun ki gen dwèt tranpe nan konsepsyon sa. Impression Beauty Salon, Bèl Nway, e Ti Machle, e j'en passe. Roody, genyen anpil moun ki, bon, mwen menm, e pèsonèlman, e m panse fanatik yo, jiskaprezan pa gen yon moun ki wè e ki konn vizaj Roodensly. E poukisa chwa sa a? E fanatik yo pa janm wè li, wi nou wè l, men nou pa wè vizaj li. Swa nou toujou wè li de do, oubyen ou mete yon smiley ki bouche vizaj li, poukisa chwa sa a? Bon, e chwa sa li gen 2 rezon ladan l. Premye rezon an se, se rezon papa. Lè w se yon papa ou se yon defansè. So, kèlkeswa sa ou aprann yon moun ap di an mal de pitit ou oubyen de madanm ou, li deranje w nan yon sans ou nan yon lòt. Ok. So, yo toujou di w bèt a ke pa janbe dife. E donk, yon moun ki gen dwa anvi di yon bagay, se sou pitit mwen l al reyaji. Sa se premye rezon. Dezyèm rezon an, se yon rezon biznis. E m panse misye nan videyo, misye, m pral prezante popilasyon an misye. M pral prezante. Ofisyèlman, m pral prezante misye e, e, e. Ofisyèlman, an jèn jan. So, moun yo ap wè, son videyo ki, m te di Carel sa dènyèman, son videyo m ap choute, m gen plizyè ane depi m ap choute. So, e depi lè m pa t sou anyen, bon jan anyen an. Lè m kwaze a madanm mwen, lè madanm mwen ansent gwo vant, plis kounye an, misye fèt. So, moun yo ap dekouvri misye, depi lè misye nan vant, moun yo ap kòmanse gade misye jiskaske yo wè misye m gen kounye an. Ok, men kilè nou ka, kilè nou ka jwenn li? Kilè nou ka jwenn mini pwojè sa a? Y ap jwenn li ane sa a. Ane sa a. Bon bagay ou mansyone la, ou di lè Roody potko sou anyen an, avèk kounye a, donk gen gwo diferans, Roody ki potko sou anyen avèk Roody kounye a. Bon mond de diferans monchè. Bon mond de diferans. Etabli diferans sa pou nou. Bon, e Fredly li senp men. Li senp, bon, ekonomikman, bagay yo pa menm jan. La kounye a m se yon atis ki konfime, ki ka reprezante des marques, ki se anbasadè plizyè konpayi. E n ap travay san kanpe. Donk, bagay yo, antre yo pa menm jan. Donk, yon moun, ou ka wè l, li vizib. Ou ka mansyone, wi li vizib, ou ka mansyone yo, ou ka mansyone yo, m konn Joker Electronic, ou ka mansyone tout konpayi ke ou reprezante yo, se anbasadè oubyen ou fè pwomosyon pou yo, etc. N ap raple nou gen Roody, Roodboy, prezidan ki ansanm avèk nou, ke n ap fè ti koze, n ap fè ti bat bouch ansanm avèk li. M konnen w gen anpil apèl atis la, m ap reprann kesyon an pou ou. Ou ka mansyone diferant konpayi, diferant antrepriz ke Roody Roodboy se anbasadè, ke Roody Roodboy reprezante? E nou reprezante Wonm Bakara, nou reprezante Wonm Bakara, nou reprezante Joker Electronic, nou reprezante Moto TVS, nou reprezante Paryaj Lakay ak Loto Lakay, nou reprezante iNet, epi Miami Boy vle antre nan ekip la, so misye se youn nan sponsor live ki pral fèt 5 jiyè a. Enteresan. Miami Boy mwen ap travay avèw deja, men misye an pou pale avèk ekip pam. Ok. So, gen anpil lòt bagay, gen anpil lòt bagay ki nan wout kap negosye. Men so far, se sa ki ofisyèl yo m ba w la.